Pèp ayisyen, pèp Linyon fè lafòs la, fanatik Vwa dè Zil. Ti videyo sa se pou remèsye nou pou sipò nou de 2004 a jodi a. Mèsi anpil. 15 ane, 15 kanaval. E nan yon peryòd ke Vwa dè Zil renmen anpil e nou toujou ap tann Vwa dè Zil. Nou fè tout sa nou dwe fè chak ane, men malerezman nou pa ka renmen kanaval la plis pase peyi nou, nou pa ka renmen l plis pase byennèt frè ak sè nou yo. Nou fè mizik la pou nou pote kri pèp la nan zòrèy moun ki dwe tande l yo. E nou rete kwè nou reyalize tèks ki pi koresponn a reyalite a ane sa a. Men, frè m ak sè m yo, se avèk anpil regrè, anpil, anpil regrè, ke m ap anonse nou ke Vwadèzil deside refize tout patisipasyon nan evenman sa a. E nou eskize nou devan tout moun ki t ap rele nou pou ofri nou pwogram. Nou eskize nou tou devan majistra Pòtoprens lan, Youri Chevry, nou konnen ki pa t ap kite Vwadèzil atè. Ou konprann? Men, mezanmi, eta peyi nou, mizè atwòs pèp la, soufrans lajenès, sa fòse nou retire kò nou nan kanaval la. Ankò yon fwa, n ap eskize Vwadèzil. Men, ti kòb ki nan men nou an, nou deside, de preferans, voye l bay yon òfelina ke nou abitye ede. Ou konprann? Nou panse l ap fè yon diferans. Paske nou santi ke se meyè bagay nou ka fè pandan peryòd la la. Nou pwomèt ou Vwadèzil ap kontinye travay pou sila yo ki pi fèb yo. Nou remèsye sponsò nou yo ki toujou ansanm avèk nou. Nou remèsye yo paske yo pa t janm kite nou yon fwa pandan karyè nou. E nou remèsye tou sila yo ki te deside pa nan kanaval ane sa. N ap di yo nou konprann yo, nou konprann yo. Men, Vwadèzil ap kontinye travay. Ok, pandan tout ane a ou pral jwenn bagay nan men Vwadèzil. Men kounye a ankò yon fwa, eskize nou, nou pa nan kanaval 2019 la. Nou dekline tout patisipasyon. Nou te jis fè mizik la pou nou rive pote mesaj bay pèp la, kri pèp la, kri frè m, sè m yo. Mèsi pèp ayisyen. Vwadèzil remèsye w. Lè m wè, lè m wè m ap wè.